Agenor Cadet pito ap fè de nominasyon politik toupatou nan peyi a, de moun ki pa gen anyen pou wè ansanm avèk edikasyon, se yo menm l ap nonmen. Je suis vraiment ravi, enchanté de prendre la parole à l'occasion de ce grand événement marquant mon installation comme le nouveau directeur du lycée de Bois Greffin. Permettez-moi que je suis paraphrase un grand auteur qui a dit, et je cite : c'est la valeur qui connaît la valeur de la valeur et qui met en valeur une valeur. Pour ainsi dire, je tiens à remercier vivement. Yo menm l ap nonmen puiske nan sitiyasyon peyi an ye a la edikasyon se dènye ranpa pou palye ansanm avèk pwoblèm yo, yo di enben dènye ranpa sa se brize n ap brize l. Modèl moun ke lekòl nòmal siperyè ap fòme yo, nou menm avèk ki fòme suivant un regard critique, donk modèl moun sa yo pa sipoze al fòme de timoun paske nou menm sosyete n ap bezwen an e modèl moun sa yo, yo pa bagay. Nou nan yon sitiyasyon kote la République est vraiment, vraiment en danger et nous avons besoin de l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Se batay li ye nan peyi a. Se leve kanpe an mas paske fason peyi a prale a la l pa bon. L'avenir pa klè. Pour cela se goumen li ye. Inivèsite Leta Dayiti se leve kanpe. Pwofesè Dorval, nèg yo asasinen pwofesè Dorval pour la simple et bonne raison li konn li. E bagay sa nou viv li. Ekòl nòmal siperyè sa ki vle di pouvwa PHTKis la se yon pouvwa epistemophobe. Sa vle di se ènmi gens de lettres, ki se ènmi moun ki konn li, ki se. Gago, se gago, se gago. Lekòl nòmal plen kako, anndan palè a plen kaka. Lekòl nòmal plen kako, mesye, anndan palè a plen kaka. Plen kaka, plen kaka, anndan palè. Jovenel Moïse, kèk ki jan GPL, e pa tout ki kaka, nou pa di sa, gen bon polis.